Paske pawòl sa w ap ban m la, e pa pawòl tèt moun ki dwat. Anben ok. Oh! Ebyen bagay mwen yo kòmanse ap mache! E pa l di m voye zonbi dèyè l. Hey! Antouka, m ap swiv toujou. Ou wè kounye a e zonbi, lòt semèn nan w ap parèt sou mwen, w ap di Magdala wi, nou renmen. Epi mwen renmen sa m ap tann. M pa okipe w tande, lòt semèn nan la w ap byen dous nan men m. Oh! Sa k ap fèt menn? Vini la menn pou nou pale. Dat m pa wè w frè. Yo, di m non, sa k pase menm menn? Yo frè, depi lè w te mete m chita a frè m chita m ap tann ou mwen m pa janm wè w. Yo, ou va eskize m wi menn. Vrèman vre m te mete w chita m te di w m ap vini menn, m t ap pale ansanm avèk ti dam nan menn. Yo, menm ti dam nan m pa gentan pale ansanm avè l non. Kwaze ak demwazèl la. Mande demwazèl la pou ou frè, demwazèl la di konsa pandan l ap pale avè w la, ou leve pou li pa reponn kesyon w li menm. Di m non frè, sa k pase menm? Yo, vrèman vre menn, m t ap pale ansanm avè demwazèl la menn. Yo, pandan m chita m ap pale ansanm avè demwazèl la menn, sa w konnen ki parèt sou mwen menn? Yon zonbi ki parèt sou mwen wi frè. Tou de blan zonbi a parèt sou mwen menn. E kòman sa menm ye? Di m non, e sa w fè? Yo, se pandan zonbi a parèt sou mwen, m ap kouri. Pandan m ap kouri, epi m bouke. Li gon ti kote m rive m chita. Yo, pandan m chita, lè m vire, kiyès m wè ki chita menm kote ansanm avè m? Zonbi a ki chita menm kote ansanm avè m menm. Non monchè. Tankou w menm jèn gason sa. Ou pa santi w frape m? Granm maten sa w ap mache nan lari, ou pa wè w vin moute sou nou konsa. Yo, lè m kòmanse di zonbi a konsa, kisa k pase? Kiyès zonbi a di m ki voye l kote m? Ò se Magdala. Ò se Magdala, ò si m pa, ò poukisa m ap kouri èske m pa konnen m annafè? Lè m di m pa konn, m pa gen moun m annafè ansanm avè l. Li di wi m annafè. Men, men cheri, e poukisa ou oblije w ap pale avè m de pawòl konsa cheri? Ou ka eseye konprann mwen cheri? Ebyen ok, m eseye konprann ou wi. Oh cheri, pa ko ale cheri. Ou ka ban m demi tan ankò cheri? Magdala ki voye zonbi a nan dèyè m frè. Ah bon, anben, Magdala pa atake w la wi. Magdala pa atake m. Sonje ou di m konsa ou renmen Magdala anpil. Yo, Magdala pa yon timoun piti non papa. 2 minit, pa plis. Ok cheri, an palan de sa cheri, non pa m se Johnny. Ok, mwen m se Magdala. Cheri, si w wè jounen jodi a cheri m eseye frape w sou wout mwen cheri, konnen di se Bondye ki voye w sou wout mwen cheri. Bondye k voye m sou wout ou? Ebyen Bondye pa byen wè nan je l e sou wout pa w menm pou l voye m. E mwen frè m tèlman ap mouri pou fanm lan la frè m pa konnen menm. Wap mouri pou li. Si mwen menm li voye zonbi nan dèyè ki renmen m. E ou menm kap fè chen nan pye l. Li ka ba w rete trankil wi papa. Yo sa w di m lan pa enpòtan tande frè m ale al frè. W ale? Wi frè m ale. Anben pa gen pwoblèm. M te kontan wè w wi menn. Epi cheri, twòp pale anpil cheri. An palan de sa, w ka fè m kado nimewo cheri? Non, li pa posib. Sa k fè li pa posib cheri? Paske l pa bon pou mwen. Si m te kapab, m t ap ba ou l. Oh waw. Men cheri, si w wè m kwaze avè w jounen jodi a, Se Bondye ki te sove w sou wout mwen cheri. Ebyen di Bondye pou l chèche yon lòt moun pou ou tande, e pa mwen. Oh Jezi papa. Depi maten m nan lari a. M pa goute dlo fre. M pa jwenn yon moun k ap pase m ta mande l yon bagay. M ta mete l anba kè m. M santi kè m se rache l ap rache m jan l ap fè m mal. M pa konn kisa pou m fè ankò menm. M santi m dezole. M santi lavi fini pou mwen. Pou tout kote m ye, zonbi nan dèyè m. Oh Jezi, kisa w ap fè avè m? Se Magdala menm ki itilize zonbi sa pou pèsiste m tout kote m pase. Pou yon jèn fanm, ou renmen m di w m pa renmen w. Epi pou w oblije itilize zonbi pou voye zonbi chèche m. M pa kapab ankò non. Non papa. E m tèlman renmen ti dam sa m tap pale ansanm avè l la. Depi lè zonbi a fin poulòp sou mwen an m pa konnen ki kote m pral wè ti dam sa ankò. M tout nan lari tankou son vye poul fou m ap chèche l, m pa ka wè l. M pa ka konnen ki kote l ye. O Bondye papa, silteplè, eseye, eseye fè m rankontre ti dam nan non. Si te pou mwen li ye, w ap fè m retwouve l. Paske m pa kapab ankò. M ta vle genyen l nan vi m. Paske se li m renmen. M pa renmen Magdala. Se ti dam nan m renmen. Kòm m kontinye ap chache, m ap mete tèt mwen nan lari tout kote m pase. Menm se moun m a mande pou, m a mande pou m wè si m pa jwenn ti dam nan. Fò m eseye mache pou m wè si m pa va wè ti dam nan nan lari. Paske m santi m pa gen fòs ankò. M santi m pa ka ankò. Tout sa se lanmou. Lanmou ki koz. Bonswa wi. Bonswa. Gras, bay sa sal ou pou m ouvè sa pou ou. Mèsi anpil. Kòman w ye menm? Ou konnen. Mwen pa pli mal non, gras a Dye. E di m non, kisa w ap fè la? Ou konnen. Se lari an ki pou mwen. E se ladan m viv. M oblije. Ou sonje depi lontrejou lè m te kwaze w m t ap pale ansanm avè w la? Ou pa t wè m te kouri kite w? Wi, okontrè, m te wè zanmi w lan, wi. M t ap mande l pou ou, m te esplike l sa, paske m pa t konnen sa k te fè w fè sa. Se pa fwèt mwen non, se pandan m chita ansanm avè w, A bagay yo anpil. M gen anpil bagay pou m esplike w. Oh. Sa e pa Loubens? Men genlè se mwen k pa gen chans. Non, se pa paske w pa gen chans. E pa vye tifi sa ki sou katye a, ki tou sal, k ap mache mande moun pou l manje a, e pa se avè l li chita la? Pandan m chita ansanm avè w la, sa w konnen ki parèt devan m? Se yon zonbi, wi, ki parèt devan m. Oh, zonbi? Wi, yon zonbi ki parèt devan m. Kòman sa? Ou wè m p ap kache w. M ap di w tout verite. Paske Men m pa t wè l non. Si w pou mwen, w ap nan vi m. Se yon ti dam, wi, ki rele Magdala. Ti dam sa tèlman fou pou mwen. Li renmen m. A vle di, li itilize zonbi. Lage zonbi nan dèyè m. Woy! Gad jan l ap fwot a tifi a. Bon, kòman l fè pran sant tifi sa? Oh, epi w konnen w gen yon ti dam epi w vin pale ansanm avè m? Non. Ou wè Magdala, m pa renmen l. M di l sa deja, m pa renmen l. Se ou menm mwen renmen. Si w wè m gon santiman pou ou, m pa gen santiman sa pou Magdala, se pou ou m gen santiman. Ou wè jounen jodi a, e pa de chache m pa chache w non. M te pase la deja, m pa, m wè bwa sa, m pa te wè w la, di m non. Ou te lòt kote? Tifi sa tou pap benyen, li tou santi sou moun, epi tou pou se avèl Loubens al renmen. Gad lè yo lotbò a. Wi talè a wi m parèt la paske m te nan zòn lotbò a depi maten m nan lari men m potko rive la. Ebyen kisa n ap fè di m non? Èske w ap livre m kè w? Paske m renmen w anpil di m non. M te bliye non an wi kòman w rele ankò? Lanlann, pou m byen di w mwen esplike w sa deja wi. M pa vle kouri rantre tèt mwen anba nenpòt moun. Paske se nan lari a m viv m pa gen granmoun. S on malerèz mwen ye. M pa vle fè nenpòt moun ranse ansanm avè m, fin abize m, pwofite m, aprè sa pou n kite m. Ebyen Lanlann, ou pa bezwen pè, ou mèt kwè nan mwen menm, dakò? Dayè, m pou kò m, se Magdala k ap fè chen nan pye m, li m pa renmen l. M konn sa m pral fè. Ebyen, m pa konnen, ou ki konnen si w ap prale paske m pa gen kote pou m rete, si w te fè sa pou mwen li t ap bon anpil. Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. M pral lakay mwen ansanm avè w. Dakò bee? Wi, nou dakò. N ap fè sa yon fwa? Ebyen wi. An! Pou jan m renmen Loubens, pou se a vye tifi sa, ki tou raz, ki pa menm gon goud k ap mache mande moun pou l manje, se avè l l al renmen? Ebyen oke. Kòm m gon zanmi m ki rele Kamoun, m pral rele l. Lè sa, plan m yo ap pi byen mache. Jan m prese la, kiyès k ap rele m la? Alo? Alo? Kiyès sa silvouplè? Se Kamoun? Ah, Magdala! Kòman w ye pitit? M gen lontan m pa tande w wi chouchou, di m non sa k regle. M anfòm cheri. Tande non, M bezwen w wi. M gon bagay trè enpòtan m bezwen w fè pou mwen. Ou bezwen m cheri, ebyen pa gen pwoblèm m te sou wout mwen m byen prese la m t ap sòti, m ap oblije kite sa m pral fè a, m ap vin sou ou talè, ki kote w ye? Ebyen ok cheri, m pral voye lokalizasyon an pou ou, pou w vin jwenn mwen kounya. W ap voye lokalizasyon an pou mwen? Ebyen dakò cheri, m ap tann ou chouchou. Dakò madanm. Plan m yo pral fenk kòmanse mache la. An e sa Loubens fè m? Ebyen ok cheri. M gen plan pou lanlanm li an. Yo, min! Sa k ap fèt, min? Sa w fè, min? Ah, m la m poze, frè. Sa fè tout tan m pa wè w, m pa janm wè w non, min. Ah, mwen menm tou wi, frè, m la m poze. Ay, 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 ou fè ra anpil wi, min. Ya, m poze, frè. Anpil, anpil, anpil wi. Frè, di m non, sa k jere menm? Ah, ou konnen nou la, nou poze, poze nou, ou ki cheve, ou, yo men nou fre anpil wi, min. Ah, mèsi, frè. Nòmal wi. Ay, pitit, kòman w ye? M anfòm wi cheri, ou gen lontan m pa wè w. Ou bèl ou gwo wi. Met zen, met zen, ban m zen, ban m zen. Ou konnen depi w rele m la, m konn se zen k genyen. Pitit o. Met zen sou mwen. M rele w la pou on bi. Mete pou sista. Pou on bi byen detèmine. M gon ti eleman m renmen. Men tout sa m fè pou l renmen ansanm avèk mwen, li pa janm dakò. Kounya la mwen, se avèk on vye ti dam ki rele Lanlan ki sou katye a, se avè l li renmen. M rele w la pou ban m on ide, paske mwen menm nèg la m pa vle pèdi l. Se sa k fè m rele w pou ban m on ide madanm. Men ou konn se zanmi m ye cheri, m pa ka pale avè w. E m pa janm wè nèg. Ah. M poze poze m la tèt frèt konnen m pa mache, m poze se jodi a la lide m di m fouti mache epi m wè la m ba w respè a ou konnen. A pa oblije? Men kisa nou pral fè la? Si nou kidnape manzèl pa bon, lè sa n ap gen nèg la nan de pla men nou. E sa k fè m renmen w! Nou p ap janm rate kou sa. Ok, ou ban m yon bèl ide la cheri. Men, kòman w panse nou ka fè sa? Yo men, di m non men, an palan de sa, di m kòman y afè ti fanm yo non men. Ah, m la frè, m poze m. A ti fanm k ap domine m konsa, e tchi. Di m non, ki jan de ti fanm k ap domine w konsa men? Yo, yon ti fanm yo rele Magdala menn. Ok, ban m di w. Ban m foto a manzè, kòm m pa rekonèt manzè, voye foto a pou mwen, m ap chèche rankontre l, m ap zanmi avè l. Ankò, m ap gen tout enfo, lè sa n ap ka fè bagay la pi byen. Bon mezanmi, si m pa t gen w kòm zanmi, kòman m t ap fè? Kounye, ou toujou la, pitit. Lè m di bagay la danje nan men m, rele m sèlman. Sa ap domine m anpil wi frè. Kòman w di moun nan rele? Magdala. Ok cheri. An palan de sa cheri, non pa m se Johnny. Ok. Mwen m se Magdala. Yo di m non nèg a, m ap pale, w mete tèt ou akote nèg. Ah, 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 avè m w ap pale? Ah, ebyen, e nou p ap ka kontinye te pale ankò non paske m ap soti nou p ap ka rete pale. Men pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri. M ap voye foto a pou ou sou WhatsApp, epi ou menm w ap fè tout rès swivi yo. Ebyen dakò cheri, kòm m te gentan t ap sòti, mwen vrèman prese, voye l pou mwen lè m rive lakay la m ap fè w konnen sa k tonbe dakò cheri? Ebyen ok cheri, m kontan wè w wi madanm. Dakò bebe, n ap pale chouchou. Ebyen ok cheri. Bye. Pran pwen swen tou wi. Ok. Apa depi lè m fin di misye ti fanm lan rele Magdala, misye tou dekontwole. Ta sanble misye rekonèt ti fanm lan. Wè pou fanm sa, m prè m tyeke nenpòt nèg. Ke w te zanman m, ke w pa t zanman m, pou fanm sa m prè m fè tout bagay. Pa gen pwoblèm. M ap mete kontwòl sou li pou m wè. Zanmi ay. Kounye a si m pa t genyen l la la menm, kisa m ta pral fè? Ou wè ide l ban mwen an? S on bon ide l ye. M pral kidnape Lanlann, epitou mwen menm lè sa a m ap wè si m p ap gen loubouz.